Bonswa tout zanmi oditè Radyo Imakile FM yo. Jodi a se dimanch 4 fevriye 2018. Jan sa te anonse, se premye edisyon emisyon Vwa Timoun ak Jèn yo ki rantre lakay ou. Yon edisyon tout ekip la te pran san l pou l prepare pou ou, paske nou konnen sa fè kèk jou depi w ap tann li. Nou fè pwovizyon pou ou, pou aprann ou, pou enfòme w, pou amize w. Anfen, pou chanje koulè rès jounen ou zanmi m. Pandan edisyon sa a, nou pral pale, degaje konpreyansyon nou sou 3 mo sa yo, timoun, jenn, dwa epi devwa. Lè nou di timoun ak jenn, de kiyès vrèman nou vle pale? Kiyès ki timoun? Kiyès moun ki pa timoun? Kisa mo dwa a vle di? Kisa tou mo devwa a vle di? Pandan tout lòt emisyon n ap gen pou fè alaveni, n ap toujou tande mo sa yo. Sa k fè, menm si ou menm ou abitye repete yo chak jou, nou swete w konprann pi byen kisa yo vle di, depi nan premye edisyon sa a. E pou sa, n ap gen avèk nou 2 jèn etidyan ki metrize sijè sa yo plis pase nou, ki pral fè yon ti koze avèk nou pou ede nou konprann pi plis. Zanmi, si w ta pral deplase, fon ti kanpe, rale chèz ou, fon ti chita, epi pa vire bouton radyo a. Rete branche 102.5 FM lan, Radyo Immaculée Conception, n ap retounen touswit aprè ti kout poz sa a n ap pral obsève la. À tout à l'heure! Vwala zanmi oditè, nou retounen aprè ti kout poz la, mèsi pou pasyans ou. M ap raple w ke w ap swiv premye edisyon Vwa Timoun ak Jèn yo sou radyo pa w la, Immaculée FM. Jodi a nou pral fon ti pale sou kiyès ki timoun, kiyès ki pa timoun, kiyès ki jenn e kisa yon dwa ak yon devwa ye. Pou sèvi w sou panèl la se mwen menm Joseph Sheila. Mwen pataje panèl la avèk 2 lòt jèn avèk mwen ki se sèvitè nou Ludnerson avèk Israël. M ap tou salye la. Bonswa mesye. Bonswa Sheila, kòman w ye Sheila? Mwen trè byen gras a Dye. E w? E aktivite w? Mwen trè byen, mwen trè kontan pataje panèl sa ansanm avèk nou. Mwen pwofite le tan pou m salye tout oditè k ap tande emisyon sa, k ap tande kijan ke gen jèn ki pral fè pwomosyon konsènan dwa timoun. Mwen trè kontan pataje panèl la ansanm avèk nou. N ap salye lòt jèn ki avèk nou an ki se Israël. Israël, kijan w ye? Kijan aktivite w yo ye? Mèsi Sheila, mwen anfòm Sheila, ak Bondye. Alò, m ap tou pwofite salye tout zanmi oditè k ap koute Vwa Timoun ak Vwa Jèn yo nan moman sa. Non pa m se Dorvil Israël, mwen se youn nan panelis ki pataje panèl la ansanm avèk nou nan emisyon Vwa Timoun ak Jèn yo. Alò, m ap tou garanti tout zanmi yo pou yo pa vire bouton radyo yo paske gen anpil bèl bagay ki pral pataje. Ebyen ok mèsi Israël, m ret kwè animatè e oditè yo ap byen aprann, fè de nouvo konesans e ogmante kapasite yo paske nou la se pou nou ede yo a amelyore fason y ap viv yo epi ede yo ogmante konesans yo nan yon mo. Vwala zanmi oditè, se ekip sa ki gen 3 jèn ki konpoze panèl prezantasyon emisyon Vwa Timoun ak Jèn yo. Men m ap tou sinyale nou rapidman. Sa se yon ti ekip anndan yon gwo kokennchenn ekip. Ekip emisyon Vwa Timoun ak Jèn yo sèlman se pa 3 nou ye. Men gen plis pase 10 potorik jèn fanm ak jèn gason ki kanpe dèyè l. Yo travay trè di pou pote edisyon sa pou ou jodi a. Timoun yo, sa n ap gen pou dekouvri yo detanzantan. Bon, avan nou antre nan vif sijè nou pou jodi a, sa vle di avan nou kòmanse defini mo ki pral fè objè tout emisyon an, ann fon ti pale de emisyon an yon fwa, Vwa Timoun ak Jèn yo. Poukisa yon emisyon konsa, Israël? Alò, Sheila, Vwa Timoun ak Vwa Jèn yo, se yon emisyon edikativ ki gen pou misyon li fè pwomosyon sou dwa timoun yo. Sa vle di paske timoun yo nan sosyete a, yo gen dwa yo e yo gen devwa yo tou. Jan tout lòt moun gen dwa gen devwa. Kidonk, emisyon sa li menm, li enterese timoun yo, jèn yo, men ki chaje pwovizyon pou tout granmoun yo tou. Alò, Vwa Timoun ak Jèn yo, selon mon humble avis, se yon fason ke n ap pral fè pwomosyon pou patisipasyon jèn yo avèk timoun yo. Sa vle di, emisyon sa a la ap la pou ankouraje timoun ak jèn yo nan fason y ap pran lapawòl, yo menm tou, pale de dwa yo ak devwa yo. Emisyon sa a, li gen yon bon okazyon pou tout sosyete a, ak tout enstitisyon, òganizasyon k ap defann dwa timoun yo, pou yo tande vwa nou, sa nou bezwen vrèman, pou yo konn kisa k ap pase nan tèt nou. Pandan emisyon an, tout timoun, tout jèn gen dwa pou vin pale, pou paran yo tande nou kounya, pou direktè lekòl yo, jounalis yo, doktè yo, minis, depite, senatè tankou prezidan nou yo. Sa vle di Sheila, ak tout lòt moun ki gen konsènans nan zafè timoun yo. Pou yo tande vwa timoun yo, pou yo konnen pwoblèm e ki jan de solisyon yo dwa pote pou timoun yo. Fòk kounye a timoun yo enplike nan tout sa k ap fèt nan sosyete a, menm ki gen rapò avèk yo. Gen konsèy nou ka pote e gen bon konsèy tou ki ka pataje. Fòk nou wè emisyon Vwa Timoun ak Jèn yo gen yon pèspektiv istorik tou. Kijan emisyon sa a te fè arive ateri? Lide emisyon an te vini pa rapò avèk yon konsta òganizasyon World Vision fè nan Plato Santral. Li obsève manke anpil espas pou timoun fè tande vwa yo tandiske yo gen anpil bagay yo gen a di. Yo anvi di tou. Yo manke bay opinyon timoun yo enpòtans yo genyen. Konsta sa a yo te rive posib pa rapò ak travay òganizasyon sa a ap fè nan Plato Santral avèk timoun e pou timoun yo, avèk jèn e avèk tout kominote yo. Se sa k fè li vini avèk lide a, li vann nou lide a gratis ti cheri, nou pa peye yon goud, li ankouraje avansman lide a e l ap kontinye sipòte lide a jiskaske sa vin yon reyalite sou plato a e menm nan tout peyi a trè byento. Se youn nan rezon ki fè se World Vision pour les enfants ki se premye kòmanditè emisyon Vwa Timoun ak Jèn yo. Nou espere ap gen lòt òganis ki santi yo konsène nan koze dwa ak devwa timoun k ap rejwenn nou pou travay la gen plis fòs, plis men k ap fè l, paske yo toujou di, men anpil chay pa lou. Kidonk, zanmi oditè, an rezime, Vwa Timoun ak Jèn yo se yon emisyon edikativ k ap fè pwomosyon pou dwa timoun genyen sou devwa yo tou, sou patisipasyon yo ak enplikasyon jèn yo nan tout sa ki konsène yo.